chanèl Curl and Ivy. Jodi a la guys, mwen pote yon bèl ti videyo pou nou, ok? Ki se 10 bagay ki gen rapò avè m, ok? Ke nou menm ke n pa konnen, ok? So, pou dabò, m ap mande pou n abòne a chanèl la, pou nou like, epi pou nou share, ok guys? M ap remèsye nou chak grenn ki abòne deja, e ou menm ki poko abòne, sa w ap tann? Sa w ap tann? Ou gen krèl avè nou la k ap fè nou ri a chak grenn ti videyo. Nou gen youn la ki se manman prank. Ok guys. So, si w fèk tonbe sou chanèl sa, m ap di w byenveni. Ok. So, guys, fè m konnen èske nou vrèman renmen sa k ap lage sou chanèl la nan moman sa yo, paske gen anpil nan nou ki pa kòmante, m pa konnen si nou renmen videyo, si nou pa renmen yo, ok? So, pou n ka ankouraje m fè videyo, pou n ka ankouraje koup la fè plis videyo, just lè nou lage yon videyo, pa neglije kòmante. So, yeah guys, 10 bagay ki gen rapò avè m, kisa yo ye? N ap pati pou nimewo 1. Premye bagay ou dwe konnen de mwen, mwen se premye pitit manman m, ok? M se premye pitit manman m, e manman m gen yon lòt pitit, li aletranje, ok? M se premye pitit manman m. E dezyèm bagay ou dwe konnen de mwen ankò, m se yon moun ki trè, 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 trè frekant. Ok? M frekant anpil. So, si w pike m, w ap jwenn mwen. Ok? So, si w pa anmède m, ou p ap konn ki moun mwen ye, ok? W ap just wè m se yon moun ki, m p ap di dou non, paske m pa dou. Non, m pa dou. Men, depi ou fè m yon bagay ke m swadizan pran, ke m pa renmen, m p ap ba nou manti, n ap wè m dedouble. Ok, mes amours. So, twazyèm bagay nou dwe konnen de mwen ankò. Moun lakay mwen soti Tigwav, m mèt di mwen se moun Tigwav, e papa m se moun Jakmèl, ok, papa m se moun Jakmèl, manman m, granmè m, mwen menm, matant mwen, tonton m, nou se moun Tigwav. Ok? Yeah, m se moun Tigwav. Bèl fanm, sa n wè. Ok, katriyèm bagay nou dwe konnen de mwen. E, kisa m ka di? Katriyèm bagay, katriyèm bagay, m se premye pitit pitit granmè m. M se premye pitit granmè m. Pitit pitit granmè m, ok. Epi s on moun ke m vrèman renmen, m renmen grann mwen anpil, e grann mwen renmen m anpil anpil tou. Li fè anpil sakrifis pou mwen. Ok, paske, mwen se premye pitit pitit. Konn bagay yo. Yeah, so, senkyèm bagay nou dwe konnen de mwen, guys. E, m s on moun, guys, m renmen manje anpil. M renmen manje, m renmen manje, m renmen manje, m renmen manje. Nou konn tande m renmen manje? Food is life, guys. M renmen manje anpil. M renmen manje. Tanzantan m renmen manje. Tanzantan pou m ap manje. Wè gwosè nou wè m ye la? Si m pran manje, m pa kontwole bouch mwen, m p ap ba nou manti. M t ap pi gwo. M te ka menm obèz. So, se pafwa m kontwole bouch mwen. Bon, menm krèl konn ap di m manje twòp. Men m p ap ba nou manti, m pa renmen moun veye m nan manje paske m renmen manje. Depi m jwenn manje, se manje. M renmen manje anpil, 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 anpil. Anpil. E sa k fè depi yon moun envite m nan yon fèt, ou ban m pran manje, m ap pran manje pou m manje. Si m al yon kote, guys, ki gen bifè a volonte, bon, moun sa yo p ap ka kenbe m. M renmen manje anpil, anpil, anpil. Apre sa, guys, m renmen danse anpil. Waw! M te menm nan kou dans, ok? M te menm nan kou dans. Yeah, m te nan kou dans. Yeah, m te nan kou dans. Sa se sizyèm bagay la, guys. Wi, m te nan kou dans. E m te nan kou dans. M pa konnen si nou konn Kay Pè Petyonvil la. So, yon gwoup dans ki rele Jazz. M te nan gwoup dans sa. Ok, m te konn al pran kou. Ah, m p ap ba nou manti, men mwen k renmen dans, dans pa renmen m. Kounye a m ka fè ti bouje kò m mwen gwo, m gen ti chè. Nenpòt ti mouvman m fè ak kò m, yo mache. Apre sa, uityèm bagay ke m ap di nou, m se yon moun, M renmen dòmi anpil, ok. M renmen dòmi anpil. Si m pap gad seri, m kap gad seri la, m dòmi. M renmen dòmi anpil. On egzanp, si m dòmi a, m son moun ki dòmi vrèman ta. Si m dòmi a, on egzanp, 2 zè di maten, m la pou m leve nenpòt 4 è de laprèmidi si m pa pral regle anyen serye, ok. Men depi m pral regle yon bagay serye, m leve, m al regle bagay la. Men, m renmen dòmi anpil. E m toujou gen dòmi, m toujou fatige. M toujou renmen pou m ap kouche, pou m ap fè sa m ap fè a. Ok, so m renmen sa anpil, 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 anpil. M renmen dòmi, dòmi, waw. Gen dòmi, gen manje. Bagay sa yo, m pa neglije yo menm, menm, menm. Sitou pou dòmi an. Ok guys, paske m son moun ki anemi, m toujou fatige. But yo di ke moun ki anemi yo, yo renmen, moun ki anemi yo renmen dòmi, enben, m renmen dòmi anpil, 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 anpil. So, nevyèm bagay ke nou dwe konnen de mwen, guys, mwen son moun, m pase anpil lekòl, m pa ka di, m pap ba nou manti sa, m pase anpil, anpil, anpil lekòl, ok? E m pase kolèj Bird, e m pase Madam Perrodin, m pase, m pa konnen si nou konn kolèj Don Bosco de Pétion-Ville, ki se kay pwofèt, ok guys. M pase yon bann lekòl. Dènye lekòl m al ateri ladann, se kay Levi. Ok guys. Se kay Levi m al ateri ladann. So, m pa gon lekòl fiks. M ka di ou m te fè de kindergarten mwen a filo. Non. Tèlman m pase lekòl, gen lekòl m pa menm sonje non. Ok guys, m pase anpil, anpil lekòl. M pase anpil lekòl. Apre sa, ok mes amours, so, dizyèm bagay ke nou dwe konnen de mwen, mwen renmen kamera anpil. Mwen renmen pou m ap fè foto, pou m ap fè videyo. Kèlkeswa sa m ap fè a, m vle pou m ap fè foto oubyen videyo. M al yon kote, premye bagay mwen, m ap rale telefòn. Paske m renmen kòmsi pou m ap gen souvni de kote m t ale oubyen de yon bagay mwen fè, ok. So m renmen sa anpil. M renmen pou m ap edit videyo pou chanèl YouTube la, pou m ap edit pou moun, oubyen pou m ap travay yon foto. M renmen bagay sa yo anpil. M renmen, se yon bagay m ta renmen pou, m pa konnen nan kèlke ane pou m ap al nan yon lekòl pou sa menm, pou m vin yon vrè pwofesyonèl. M pa bezwen pwofesyonèl like pou m ap travay pou moun non, si m jwenn travay pou moun pou m ap fè kòb, oken pwoblèm, ok. Men pou m ap konn plis bagay de teknoloji yo, paske mwen renmen sa anpil, mwen renmen pou m ap travay videyo pou mwen, mwen renmen pou m ap fè foto, bagay sa yo, so m ta menm renmen pou m konn fè foto. Like fotograf, ok. So mwen renmen bagay sa yo anpil, anpil, anpil. E de jou an jou m aprann plis, ok. De jou an jou m aprann plis a bagay sa yo. E m toujou ap chèche aplikasyon pou m met sou telefòn mwen. Pou m konn, ou konn, nou konprann. Pou m ka travay videyo, pou m ka fè l. Tout sa k posib pou fè bagay la bèl, m toujou ap bat pou m aprann. So, m ap ba nou yon ti bonis. M son moun ki renmen biznis anpil, guys. Mwen renmen biznis anpil. So, e pou m byen di nou, se, m te toujou konn fè ti komès piti piti, men lè m vin renmen avèk krèl, epi kòmsi deal mwen te konn fè yo te diferan ke lè m vin renmen ak krèl, li vin ankouraje m plis pou m antre nan biznis, ok. Paske depi lekòl, nou te konn menm vann ti kawòl, e kokiyòl, bagay sa yo nou te konn vann lekòl. L ap vann nan klas mwen, m ap vann nan klas pa m. Ok, so, e jiskaske nou vin, kounye a nou gen New Fresh e 509. Ou ka toujou follow nou guys, paske nou toujou gen bèl bagay pou nou vann moun, ok. So, n espere, mwen espere e li menm tou l espere, ok, nou espere ke n ap gen yon store, ok, n ap gen yon store guys. N ap travay di pou sa, pou nou gen yon store. Ok guys, paske mwen renmen sa anpil, li son moun ki renmen biznis anpil, e m son moun ki renmen biznis anpil anpil. Biznis, avèk biznis guys, ou ka reyalize yon bann, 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 bann bagay. M pa renmen eksperyans pou m ap viv a, pou m ap travay a moun. M pa renmen l. M pito ap travay ak tèt mwen. Si m di m p ap leve maten an la, m di m ap travay sou kabann mwen, m ap travay. Ou kòm sou laptop mwen oubyen sou telefòn mwen. Dja, m pa renmen te kòmsi pou moun ap pase m lòd. Non, j'aime pas ça. Donk, menm ke w wè kòmsi m ta ap travay la nan moman, m just ap fè kòb pou m ouvri biznis mwen plis. Men se pa, m pa renmen travay, m pa renmen feeling travay a moun nan. Kèlkeswa sa l te ye a, m te mèt t ap touche milyon biznis li ye. Biznis, paske biznis se gwo bagay. Ou gen biznis ou ka fè tout bagay, tout sa ou anvi fè ou kapab. Ou ka pran vakans lè w vle, jan w vle. Il suffit ke ou yon moun k ap jere bagay sa yo pou ou, ou konprann? So, ok. So se 10 bagay sa yo m te pote pou nou. M espere ke de jou an jou n ap aprann konnen m, ok? N ap aprann konnen m. So, yeah. So, pa bliye abòne. Epi mwen renmen nou anpil anpil, ok guys. Next video, m espere ke se Carl k ap pote 10 bagay de li. Apre sa pou nou pote 10 bagay de nou. Se konsa n ap fè l. Konsa, fanmi an ap agrandi. Guys, m pa renmen pou m ap di nou se fan mwen. Nou pa fan mwen, ok? Nou pa fan mwen. M pito di nou se fanmi m, ok? Nou se fanmi m, n ap agrandi fanmi an, ok? On team nou ye. Team Ivy, team Carl, team Carl and Ivy, tcha. Men m pa renmen pou m ap di nou fan nan. M pito l ke fanmi an, ok? So, mèsi paske w te gad videyo sa. Ba l yon like, ba l yon share avèk yon fanmi oubyen yon zanmi. Epi, kite yon ti kòmantè pou mwen pou ta di m si w ta renmen m pale w de yon bagay, oubyen si w ta renmen nou bay, m pa konnen kèlkeswa sa li ye a. Videyo ou mande nou an se li n ap fè, ok? Bisous! Au revoir guys! Bye!.